Ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl. Bon, kanpe tenten sa, kanpe, kanpe tenten sa, kanpe tenten sa, kanpe tenten sa, kanpe tenten sa. Vin avèk bon ba, pi bon an pou nou. Èske w pa, èske w wè nan kisa n pran, mesye? Gon bagay m konn di isi an, chante nan studio pi fasil ke live. On chantè nou wè k kanpe live, k ap delivre. Alò m di chantè k ap chante. Yeah, men sa orijinal. Lage orijinal la. Ti chantè sa move anpil. Se pa tenten mesye. Pale kreyòl. Bon bagay, bon bagay. Chante chantè. Eben sa se jèn sa e pratikman e ki tap depoze e misye montre ke kanmenm e Kiko ki konpoze mizik sa, m te di sa e deja Kiko se yon bon konpozitè e men misye pa gen kalite chantè a, misye gen kalite kòm konpozitè e men misye pa gen kalite e si nou vle n ap salye Maestro Ti Lamour e ki konekte avè nou, misye pa gen pou kesyon chante a. E m panse pi gwo pwoblèm e Ti Guy kapab rankontre nan kesyon sa a, ki koz gen anpil kritik de part et d'autre, se paske e Kiko pa coach misye byen. Mizapa ke chantè a misye pa gen konpetans lan, misye pa gen chante a nan li, men coach an oubyen antrenè a, maestro a, band leader a, misye pa gen kapasite. Ou ka yon bon konpozitè epi ou pa yon band leader. Ou pa gen sa. Donk, gon direksyon ke misye pa bay avèk chantè Wonnanbi an. E w ap gade la, Ti Gi sonnen yon kabrit la men. Misye sonnen tankou yon ti kabrit wi. E ti kabrit laplèn yo. Yo di pa gen kabrit nan plèn nan ankò non. Pa gen kabrit nan plèn nan. M salye yon gwo chantè ki petèt ki konekte nou la. E se King Kino, zanmi pèsonèl mwen. E nou salye e Maestro Ti Lamou, e Klik ki konekte, Java depi Orlando, e ki live avè nou, Jean Michel e ki konfime nou, donk e l ap rele misye pita. Donk m swete donk nou jwenn kontak avèk ti jèn nan, nou ba l fasilite donk pou l pase.